Bonswa tout fanatik mwen yo, kòman nou ye, kòman nou ye? Remèd natirèl nan kay la avèk nou. Jodi a, n ap prezante nou yon resèt natirèl ki vrèman efikas, ki ka trete bwonch, asmatik, grip, epi anpil lòt bagay ankò. N ap retounen aprè poz lan pou. N ap bezwen zonyon vyolèt, lay, jenjanm, siwo myèl. Se sa yo n ap bezwen pou nou fè resèt lan. N ap tounen aprè poz lan ankò. Nou retounen pi rèd. Zonyon vyolèt lan, lay lan, jenjanm nan avèk siwo myèl lan, se 4 engredyan sa yo n ap bezwen. Premyeman, n ap bezwen zonyon vyolèt lan, fòk nou lave l, nou koupe l, nou bezwen yon grenn lay, nou koupe l, nou bezwen yon bout jenjanm, yon gwo bout jenjanm, nou lave yo byen lave. Apre sa, n ap rape yo nan yon graj. Lè nou fin rape yo, epi n ap bezwen 5 kiyè siwo myèl. Mete nan engredyan sa yo ki sot rape an. Apre sa, lè nou fin mete yo, n ap brase yo byen brase avèk yon kiyè ki vrèman pwòp, epi nan yon bòl ki vrèman pwòp. Apre sa, n ap mete yo repoze pandan 48 è, ki sinifye 2 jou. Apre sa, lè 2 jou lan rive, n ap pran yo, n ap mete, n ap vide yo nan yon paswa, oubyen si w gen yon bon ti twal pwòp blan, ou ka toujou pase l nan ti twal lan. Resèt sa bon pou timoun apati de 1 an, l ap ka pran 3 kiyè 3 fwa pa jou. Sa vle di yon kiyè maten, yon kiyè midi, yon kiyè aswè. Granmoun ap ka pran 4 fwa pa jou. Ebyen, se sa mwen te vin eksplike nou nan chanèl lan jodi an. Aprè, n ap jwenn pi bon resèt, pi bèl resèt, resèt k ap pi fasil, k ap bon pou sante, resèt cheve. Mwen remèsye nou anpil paske nou gade videyo an. Pa bliye abòne, like, pataje. Chanèl lan se pou nou, fòk nou ede m avanse l. Mèsi bokou. Tchaw tchaw!